Yep, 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 yep. Ti konsèy m te vle pote pou nou, se, e pa plis konsèy, se pou, se motivasyon, kote ke gen moun ki toujou ap antame yon bagay, yo toujou dekouraje lè yo wè bagay la poko ka reyalize. M vle di nou pa dekouraje paske pa gen anyen ki fasil. Anpil fwa nou kòmanse, nou jwenn obstak sou chemen nou, epi nou kouri dekouraje. Premye so pa so. Nou konn tande sa. Premye so pa so. Alright? Se pandan ke ou fin pran so a, ou leve, ou ranmase fòs ou, epi kounye a pou di, bon, mwen p ap dekouraje. Pa kite okenn moun dekouraje w nan lavi an. Tout sa w vle fè, ou kapab reyisi yo, ou kapab di, yes, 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 I can. Yes, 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 I can. Pafwa gen dwa se yon biznis ou ta bezwen fè, epi ou mal kòmanse, ou pa chèche, ou pa tonbe sou nich pa w lan, sou sa w kapab fè an, epi ou gentan envesti lajan. Hey, pa blame tèt ou. Pa blame tèt ou, aprann de mistake sa w fè an, paske ou t ap chèche yon fason pou retire kò w nan eta mizerab ke w ye an, ou t ap chèche yon fason pou w vin endepandan. So, se fason sa e pou w kapab aprann. Pa dekouraje, guys. Lè nou vle fè yon biznis, eseye chèche kontakte moun ki konnen, ki kapab ba nou konsèy nan domèn nan. Ok? So, lè nou ap envesti, konn kòman nou ap envesti. Epi ankò tou, fòk ou pa pè pou envesti tou, e pou kapab jwenn moun ki pou enstwi w byen kòman pou kapab fè yon biznis. Ou konprann sa m di nou la, guys? So, premye so pa so. Nan sa w te ye an, gen moun ki te ladan tou, pa kite moun dekouraje w. Ok? Paske nou kapab konprann sa, gen anpil moun ki optimis, men, ban m ba w, sa pa vle di kòmsi pou toujou rete nan kad, pou toujou rete kote moun ki ap panse negatif, fòk ou toujou rete kote moun ki ap ankouraje w. Moun ki ap ankouraje w, ok? Paske kò an li menm, li toujou bezwen pou l rete chita, pou l alèz, san w pa fè travay, san w pa travay. Alòske lè w pa travay, ou p ap ka alèz vrèman. Lè w p ap travay, ou p ap kab alèz nan may ou. Paske ou toujou gon bezwen. E bezwen an, kisa ki pou ba ou l, se travay. On lòt bagay ankò m ap di yon moun, pa gen so metye, ok? Pa gen so metye. Ou ka fè tout job ki egziste, il suffit ke ou rantre lajan. Men lajan ke ou antre an, fòk ou kapab konnen ke mwen nan job sa, mwen pa renmen ni, ban m chèche yon fason pou mwen sòti ladan. E fason pou sòti ladan nan, se de bagay. Swa w ale lekòl, ou pran ti tan, ok? Ou ale lekòl, ou aprann yon bagay ke w konnen ou renmen, yon bagay ou konnen depi w ladan ni, ou kapab fè lajan, fason ke w ap piblisite biznis ou, fason ke w ap travay nan biznis ou, ou konnen ke ou kapab an mezi pou w kapab fè lajan. Dezyèmman, ale lekòl epi chèche yon biznis pou fè, epi rete nan travay ou. E gen anpil moun tou ki ap pase travay sou travay, job sou job, yo pa genyen, kòman m ta di sa, yo pa genyen pasyans tou pou yo rete nan yon job. E gen anpil job lè w rete ladan ni, se avantaj ou li ye, men fòk ou konnen ou nan yon job kote ke genyen, ou genyen benefis. Benefis lan trè enpòtan, guys. Lè w gen benefis, tèl ke asirans pou sante, epi ou genyen 401k nan job sa, se pou gon nonb de tan pou fè ladan yo pou kapab benefisye yo. Ou konprann? Men si w annik parèt nan yon job, ou fè, ou pa menm fè 3 mwa menm, pou yo kapab wè si ou ka fit djòb lan, si ou kapab ayò nan djòb lan, ou gentan di, oh, djòb sa pa pou mwen. Non, ou pa eseye li, ou pa rete ladan. Pa gen anyen ou p ap jwenn obstak ladan ni, guys, ok? E bòs travay ou ap toujou di w do this, do that. Paske li gen yon antrepriz, li envesti lajan l pou li, li pa vle kòmsi pou li vin jwenn moun k ap kale wès ladan ni. So, depi w ap travay avèk moun, e ou mache sou lòd moun nan. Mache sou lòd moun nan, paske se travay w ap travay ansanm avèk li. Ou menm tou, si w ta gen biznis ou, ou t ap toujou vle moun mache sou lòd ou. Konprann? Mache sou lòd moun nan. Si moun nan di w fè yon bagay, guess what? Fò nou smart. Ou p ap kouri pale mal ansanm avèk moun nan pou di, oh, kòman w fè ou di m fè travay, m pa t siyen pou sa. E de nos jours, ou wè, pou sa ke ou siyen pou li an, pou pozisyon ke ou ale nan travay lan, se pa ou fè plis ke sa. Nou pran, m pran nurse yo, gen anpil bagay CNA ap fè, kounye a la yo plis pa hire nurse yo, se CNA, yo pa hire CNA, se nurse ki fè yo. Ou nan yon job office, kounye a, yo pa pran moun ki pou clean office la, yo pa hire moun ki pou clean office la, yo pa hire moun ki pou pran garbage al jete, se ou menm ki pou pran garbage pou clean kote w ap travay lan, ok? Sa vle di ou pa ka panse se job biwo a m pran sèlman, m chita, se ret nan telefòn, nan computer, epi ou pa fè anyen. Ou se yon stylist tankou mwen menm, mwen se yon hair stylist, kote m ap travay lan. Lè w fin travay, non sèlman pou, kès la bann ti tonton kapri la yo? Èske si nou pataje, nou se pataje live la. Enfin, ma chérie, kòman nou wè m avèk gwo linèt mwen la, hein? Ya, e lè w nan travay, ou nan travay, tankou mwen menm pa egzanp, m gen dwa di, oh, mwen menm se cheve m vin fè, m pa nan bagay pou moun ap vin di m pou m ap bale, you know, pa gen bagay sa. Lè w fini ou bale, ou bale, lè w fin bale, ou siye, retire pousyè. Bon, gen menm bagay yo ogmante sou kontra job ke ou te pran, yo di w konsa ke fòk ou foubi atè an pou retire mak, bagay sa yo, se moun ki clean yo, ki pou yo ta hire, ki pou fè l. Kounye a, yo di w fè l nan ti kòb ke y ap peye w lan. Kounye a la, ou menm ou pral fè gwo san, ou pral nan di w p ap fè l. Non, fòk ou smart. Ou pa kouri di bòs travay non konsa non sans, konsa tou, ou pa achte figi bòs travay tou pou y ap fè w pase mizè, karaktè w sipoze fè yo respekte w. Ou konprann? Men nan job ke ou di w ap kite an, gen twòp moun ki dèyè l toujou. So, sa pa vle di kòmsi la pou w ap travay. Fòk mwen travay avèk mind nou, pa travay avèk fòs kouraj nou sèlman. Ok? Pa egzanp, bòs lan di w konsa ke pou clean atè an, e gon bagay, gon eponj ou genyen pou pase pou retire tout ti kras ki, ti mak ki atè yo. Ou pral nan di, ala derespektan, ala frekan. Ou konprann, ala frekan. Non, gon fason ou menm avèk konpreyansyon pa w, ou di m fè l, ou di mwen pou mwen retire pousyè nan fen nan ki anlè an, alòske ou menm ou se yon moun ou alèji avèk pousyè, menm lakay ou, ou pa ka retire pousyè, depi ou retire pousyè, li fè w estène. Sa pou fè, ou ale ka doktè, ou fè doktè ba w yon preskripsyon, epi ou prezante li, ou fè doktè a ba w yon nòt, eskize mwa, epi atestan ke moutre ke ou alèji avèk pousyè, epi ou pote li nan travay lan. Paske bagay yo gen prensip ladan. Ou pa kouri ap moute lestomak ou, frape lestomak ou, di mwen menm, fè konbyen tan chita lekòl, lè m te vin dèyè djòb la, m pa t vin dèyè djòb pou m te bale, pou m te retire pousyè, patati patata. Non, bagay sa p ap regle anyen pou ou. Ou ale ka doktè, ou vini avèk papye w, epi yo mete li nan dosye w. So sa vle di, whatever kote w rive an, ou kapab, si bòs lan revoke w, gen kote ou kapab rele l lajistis. Epi ankò, si w pa alèji tou avèk pousyè, bòs travay lan di w fè tèl bagay, ou menm ki smart, ou pa pral mete tout kouraj ou vrèman, ou fè l wè, wi sa w di m fè, m ap fè l. Epi kounye a w fè l fason pa w. Ou pa pral mete tout kouraj ou nan atè a pou di w ap foubi bagay sa yo. Ou fè li, men ou gen yon objektif nan may ou di, m p ap fè li pou lontan. E menm jan avèk lè w ap pase mizè, ou nan pwoblèm, ou gen lafwa nan Bondye, pa vre? Ou gen espwa ke nan sa w ye an, ou p ap ret ladan li. Ou just di m rete ladan l pou yon moman, mwen konnen yon lè konsa, m a delivre. Ok, men si w ap aji ak fòs kouraj ou tout tan, w ap mache sou travay, djòb sou djòb, ou p ap janm ka fè 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an nan yon djòb. Ok? Ou p ap janm kapab nan yon djòb pou gen benefis, pou gon 401k. 401k an se li menm ki kòb retirement ou lè w ti granmoun pou kapab byen mennen. Paske pandan w nan jenès lan la w a tout san w, se gaspiye w ap gaspiye ti cheri. Kite m di w. Pandan w nan jenès ou la, w ap achte tout mak ou konnen ki egziste pou fè tèt ou plezi, paske ou jèn, ok, ou jèn, ou ka kouri, ou pa bezwen ti baton pou mache. Men lè w antre nan laj, gon laj ou rive, se ti kòb sa ke w sanble an, se li menm ki ap ede w. Ou p ap met espwa sou pitit. Pa menm jan avèk lontan pou w ap di timoun se kanè bank mwen, pitit se kanè bank nou. Non, retire ti mantalite sa nan san nou. Pitit ou, li, kounye a se lè yo genyen, li pa ta sipoze konsa, men nou menm Ayisyen nou konnen ke lè nou fè pitit nou, yo sipoze okipe nou jiska lafen. Men timoun nan li menm, li gen yon vi tou, li gon fwaye, ou konprann? E Labib menm pa kont timoun nan pou sa, Labib pa kont ou. Labib di w onore manman w avèk papa w, sèt. Epi ankò, Labib ankò, menm Bib lan di w konsa ke w ap kite manman w avèk papa w pou w ale fòme fwaye pa w. Ok? Sa vle di, si ke w te gen yon timoun, timoun sa li menm pa t gentan nan yon mwayen rive pou l ale lekòl, li genyen yon posiblite pou l gen yon metye nan men l, pou li gen yon karyè, kwè m si w vle, bagay la se tankou yon sèko li ye, w ap toujou pase mizè lè w nan granmoun ou, paske ou nan granmoun ou, se ou menm ki ap okipe timoun nan, lè l fè yon timoun, se ou menm ki ap achte leyèt, k ap achte bwat lèt ba timoun sa. Kòman pou fè pou timoun sa, lè w kòmanse granmoun ou p ap fè anyen, menm li kapab okipe w? Non, li p ap ka okipe w. Sa vle di se ti travay w ap fè an pou yo pran kòb lan sou ou, lè y ap pran l sou ou, ou p ap wè, ok, e tankou se yon men sòl ou ye, epi lè lè a rive ou touche l. Ou touche men sòl lan. Donk, lè ke ou nan yon travay, se, hello Steve, lè w nan yon travay, se, m kapab di, you know, nan bon kreyòl lan, se bouche nen w, bouche nen w pou bwè dlo santi an, men pa rete nan dlo santi an, pa rete ladan ni, fòk ou gon yon goal, fòk ou genyen yon objektif pou di konsa, bon, nan sa m ap fè an, m p ap rete ladan, gen yon jou, m ap sòti ladan. Ok, guys, yon lòt konsèy m ap ba nou tou, lè nou bezwen raise nan travay nou, fòk depi avan nou te, lè yo te hire nou nan travay lan, fòk ou moutre bòs travay lan kisa w kapab fè. Fòk ou toujou genyen yon bon record, yon kote ke ou kapab, ou toujou al travay a lè, ou toujou fè travay ou byen, tou sa. Epi ankò tou, fòk ou pa ap fè ti sousou nan pye bòs travay lan. Ok? Fòk ou pa fè ti sousou, w ap plede ap achte figi bòs travay lan, nou menm Ayisyen, nou renmen fè sa. Ou konprann? E nou gon fason w ka prezante bòs travay ou manje kilti ou, konprann? Men afè pou ap plede achte figi l, fè manje, pote ba li, vire tounen, ou konprann, depi l ap vini, premyè moun ki pou pran sak travay li, valiz li nan men l, se ou menm. You know, non, yo pa taye w pou sa. Yo pa taye w pou sa. Kounye a, lè w vin nan tout konfyolo sa ansanm avèk bòs travay sa, zanmitay sa, which is, yo pa janm zanmi w vrèman. Yo p ap janm zanmi w vrèman paske yo menm yo bezwen travay yo mache byen, yo envesti kòb yo, fòk yo rantre l. Ok? So, kounye a la, ou menm ki sa w al fè? Ou la, w ape achte figi l. Lè w vin achte figi l lan kounye a la, li pa p wè l nesesè pou li ba w raise lan vrèman. Li pa p wè l nesesè. Gon jan pou ye, gon jan pou kenbe karaktè w, pou kenbe pèsonalite w, pou kapab jwenn raise nan travay ou. Se sa, se sa, se sa. Kòm mwen di nou, premye kou pa kou, depi w kòmanse nan yon biznis, ou pran echèk, oubyen nan tout sa w ap fè, ou pran echèk, pa rete nan echèk la, leve kanpe pou kapab kontinye kous la, paske se yon kous li ye, fòk ou rive, men fòk ou pa rete atè a lè w tonbe. Ok guys, e pa bliye m di nou guys, ale sou channel YouTube mwen an ki se Sophie Love Day. Sophie Love Day, se la n ap jwenn mwen sou YouTube. Ale abòne, epi lage yon ti like. Make sure lè nou abòne an, pou nou peze ti klòch lan, e ti klòch la ba nou notis ke mwen live, lè ke mwen poste yon bagay. Ok, mes amours, mes amours, kote fanm de pye pantalon yo? Fanm de pye pantalon yo, fanm ki pa sou kont gason. Fanm ki avèk yon nèg nan bon tan, nan move tan yo, kote nou, kote nou, kote nou? Fanm endepandant yo, sa yo se fanm de pye pantalon. Nou mete chapo ba devan fanm sa yo. Chapo ba, chapo ba. Ok, mes amours, à la prochaine. Non pa m se Sophie Love. Bye bye.